Waw, lanmou se yon bagay ki ka fè w bliye tèt ou, ka fè w pa konnen nan ki mond ou ye. Lanmou ka mete w nan yon kafou kote ou fou ou pa rann kont si w fou. Lanmou ka fè w pèdi tout sans ou. Waw, lanmou se yon bagay ke w pa ka fin konprann. Lanmou konn fè w bliye chemen lavi. Lanmou konn fè w bliye tèt ou. E lanmou konn fè w fou. Lanmou se yon bagay ke w pa ka fin kontwole. Tout sa m fè pou m fin kontwole lanmou, m pa ka fin kontwole lanmou. Lè m vin imajine, lanmou fè m fou. Shit man. Èske manmanm te soti nan lari a? Pou di se a manmanm li kwaze menm? M pa kwè non. M pa, lè fini tou, wout li fè manmanm pap fè l. Kèt, pi Dayala ta vin kite m la non menm. Èske se yon prank l ap eseye fè sa? Ban m eseye wè. Shit. Gason. Non, e blag l ap fè, monchè. Blag l ap fè. Talè, ki pil bagay sa yo? Kòman cheri a? M pa konprann anyen non. E tankou m mèt di m prèske pa ka mache nan zòn nan. Hein? Sa k fè sa? Kote w jwenn avèk jan de moun sa yo? Sa k pase cheri a? Di m byen non menn. M poko konprann. Ou vin la w pa salye m hein? Fè m konprann cheri. Se tankou m mèt di m prèske pa gen respè m nan zòn nan. Cheri a, esplike m, esplike m. Sa m pral esplike w kisa? Ou poko ka konprann toujou? Kòman m poko ka konprann nan? Vin esplike m. Pa manyen m. Pa manyen m. M ap pale avè w men pa manyen m. Paske mwen m pa nan jan de bagay sa yo. Ou twouve l nòmal pou m ap mache nan lari pou vagabon, pou ti sansal ap kanpe m, pou y ap vin pale m de ou? Poukisa la? Kòman cheri a? Poukisa? Jan de moun sa yo kote w pral avè l la? Wè m ap di w sa. Oke? M ap di w sa klè. Jan de sitiyasyon sa yo mwen menm m pa ka ladan yo. Mwen menm avè w nou pap ka kontinye. M pa ka nan bagay sa yo ankò. Dayè mwen menm avè w jodi a la, nou bay vag. Nou kanpe sa. Nou fini. F-I-I-N-I. Èske w panse m ap ka viv san ou cheri? M pa konnen. M pap ka viv san ou cheri. Se ou k tout pou mwen deja. Ou konnen ou se tout vi m. M fè tout efò m pou m te ka ret ansanm avè w. Men ou imajine w m ap pèdi tout mwen menm nan yon zòn. Èske w wè l lojik? Byen regrèt sa pou ou. Mwen byen regrèt sa pou ou. M p ap tounen sou sa ankò non. Mwen avè w nou fini. Non, fò n tounen sou sa cheri. Cheri, ou se vi m. Ou se kè m. Ou se tout sa m posede. Men pouki ou oblije okipe tout moun k ap pale yo pou vin di m sa lajounen jodi a? Paske dayè, aprè ou menm m pa kwè m ap gen lòt moun ankò. Se vre ke yon relasyon li pa fasil, men m ta swete w fè tout sa ki posib pou ou pa okipe kèlkeswa moun k ap di bagay mal de nou. Dayè, m pa t menm di w sa menm avan yè pou tèt ou menm, pou tèt paske m renmen w, manman m arive souflete m nan nivo m ye la. Men pouki ou menm ou pa rive konprann mwen jiskaske w vin. Wi, pou m konprann ou, sa vle di pou m ap aksepte tout sa moun ap di nan lari, lè m ap mache nan lari, pou zanmi w ap kanpe m, pou tèlman li renmen w konsa, pou l ap kanpe m, pou l ap derespekte m nan mitan yon lari, epi tout moun ap tande sa l ap di m. Ou twouve l bèl pou m nan lari a, e le moman menm m ap vin ansanm avè w la la wi. Pou ti vagabon, pou ti sansal la kanpe m nan lari, pou l ap rele m, pou l ap sal mwen nan lari konsa. Kiyès ki fè sa? Kiyès ki fè sa? M pa konnen l, m pa konnen l, èske m konn zanmi w yo, m pa konnen l. Bonswa. Bonswa. Madam, ou konnen ou bèl anpil. Mèsi. Madam, sa w konnen la, madam, m sou yon machin talè a, m fè yon aksidan moto. Yo frape nan pye. Lakay m kado 25 goud. Bon, jan m wè la, si te 25 goud l ap pran wi. Yo gèt men wi! Men yo bay konsa plen vye bagay nan tèt a yo, men longè cheve a yo, yo pa gon goud. Bon, jan m wè la, w ap mande epi tou w ap joure moun met sou li. Epi w kanpe m sou wout mwen, w wè m ap pase ou pa fout gon goud ou kanpe m sou wout mwen. E ou kanpe m e tou nòmal pou m kanpe. M pa konn non l, ou pa sonje yon lè pandan n t ap pale, e jenòm nwa ki t ap pale ansanm avè w la? Se li menm ki fè m bagay konsa. Pou m ap mache nan lari pou l ap sal mwen konsa. M ap mache, l ap swiv mwen, l ap pale, l ap pale e tenten nan lari. Ou wè l nòmal? Se tout sa m tande yo deja, men m pa t vle di w sa. Men malgre sa m sipòte yo. Men pou sa ou menm ou pa ka sipòte yo tou, ou oblije fè tout bagay sa yo. Mwen menm avè w Black kòm se de bagay diferan. Ou se gason mwen m se fi, m ap toujou santi m pi sal. Hein? M ap toujou santi m pi sal. M pa konnen si se ou menm ki mete ti jenòm nan nan relasyon nou. Kòman e mwen k mete l la cheri? Si w pa t mete l nan relasyon nou, oubyen m pa konnen si se peye ou peye l pou l swiv mwen, oubyen pou l siveye m. Poukisa? Mwen m pa ka nan bagay sa yo. Franchman, m dekouraje, m pa ka nan bagay sa yo. Ah, m vrèman pa sou sa. Fè tout sakrifis nou fè pou nou ansanm. Se m vle yo gen yo ankò. M vle yo gen yo ankò. Bliye tout sa k sot pase yo la. Pou nou rekòmanse menm jan ankò, silvouplè cheri. Milanga vye cheve fi a pa gen anyen nan men zo rat konsa pa janm Bon nèg la kanpe m sou wout mwen lap mande m epi lap joure ay manman ou tap mande la oubyen ou te banm ki mon kòb pou ou. Zo rat. Grapyay. Silteplè cheri. Ok. An pasan kot kòb la? Manmi, m ap chèche w nan epi e la chita bò kò w. Pwoblèm, menm pou yon ti van m pa pe kalkil pitit. Manmi, m wè w toujou tris, poukisa? Ah, ou konnen pitit mwen, fwa k ap ban m pwoblèm. Tout pale m pale l, li pa vle tande m. Kòb la la wi cheri. Epi dat sa ou vin avè l epi kite m ap pale konsa. Non, oblije. M pase Bon kanmenm, sa w pral fè? M ap di w pita. Sa pa anyen serye. Men m gen yon bagay m nan regle ijan. Enben ok sa w gen nan mèt kenbe l. Ann fè l ansanm. N ap mennen w nan bout wout. Ok. Ann ale. Men manmi, frè m pa timoun? Men, menm ke l pa timoun, men e sèl grenn pitit gason an, ou panse m ka kite l konsa nan men fi a pou l detwi l pou mwen? Men, frè w gen dwa renmen l, men ou panse fi sa li renmen frè w la, ou pa panse si se pou lajan l li gen dwa renmen l? Men poukisa? M pa pran nan mwen. Pase m pa anvi pran. Ou serye? Bon, m panse sa wi. Sa vle di menm manyen m pa ka manyen tou? Bon, m panse sa. M manyen, m pa pwason. Ok, so, ou ka fè tout sa w vle. Men pou mwen jodi a se yon gran jou pou m jwenn ou kanpe la pou m pale ansanm avè w. Kòman se yon gran jou an? Just yon gran jou pou mwen. Ou pa t konn depi ki lè m ap tann jou sa. Se vre? Wi. Se yon kouzin isi. Dèfwa m ap sone l pa vle. Ok, mèsi. Ok, ok, fanm nan rele. Alo? Alo, cheri. Manmi cheri. Kote w ye la? Bebe, m kanpe, m ap tann ou la. Ou konn ki kote m kanpe a? Raple m ki ri ankò? Ri Kazimi Pwolonje. Kote n te ye a. Ah, ok, ok, ok. M ap vin jwenn ou kounya cheri, ok? Dakò cheri, fè sa rapid. Nou kanpe la lontan cheri. Ok, bye, bye. Dakò, je t'aime. Moi aussi, je t'aime. Ok, bye. Gad sa! Lè ti kòb sa vin nan menm la, m pral byen bèl la, mesye. M pral pi fre ke jan m ye a la, wi. Se gad yon fanm, mesye. Ah! E tou nèg yo t ap di m konsa pou m te ba fanm nan vag. Hey! M pa kapab vre. Fanm sa byen jere m, byen voye m anlè. Gade, gade kòman m clean. Hey, mesye. Anfèt, se yon gran jou pou ou, se vre. Men m pa wè ki diferans avèk tout lòt jou yo non. Ou pap janm wè diferans lan. Eseye fè m wè l. Poukisa tout rele m rele w pa janm pran apèl lan e m ekri w pa janm fè m repons? Paske sa pa t nan entansyon m. Kòman sa pa t nan entansyon w lan? Hum, sa vre, sa pa t nan entansyon m. M te wè w se vre men retounen yon apèl oubyen ekri w, m pa t wè yon gran diferans de sa. Dakò, ou konnen w se yon moun ke m renmen anpil. Humm. Sou ki kritè ou di ou renmen m nan? Jan ou etone w a di yon bagay ke w pa t konnen. Konn sa di. Jamè, m pa t janm konn sa. Ou pa t konn sa? Sa vle di tout tan n te just konn ap fè, n ap pale tou sa, se yon bagay ou te bezwen pran nan men m oubyen? Bon, se te. Ak ki entansyon yo t ap fè? C'était nul, c'était nul. Oh, mami chérie. Kòman w ye bebe? Trè byen chérie. Byen. Nan menm epòk sa, m pa t twouve le plaisir nan jan de bagay sa yo. E m ba w garanti pale avè w la, li pa t a yon bi santimantal. Ki vle di, an kèlke sòt, se pa santiman ki t ap pale. E kwè m te avwe w santiman m pou ou deja. Men kisa w vle pou m fè plis? Ou pa bezwen fè anyen ankò. Silteplè, ou pa bezwen fè anyen ankò. Kòman sa? Paske mwen jis pa renmen w. Ou pa renmen m? Èske w panse pawòl sa ou di a ou di l a tout kè w? M panse a tout kè m. E anplis, an palan de kè, mwen gen yon lòt moun nan kè m aktyèlman la. Ou gen yon lòt moun nan kè w? Yon moun ki fè m plezi, li nan tout sans nèt. Mwen renmen l nan tout sans. Mwen renmen jan l ye an, konpòtman l, abitid li ban m, mwen renmen l franchman. E mwen m pa t ap twouve sa onèt mwen menm pou m pa renmen l an retou. Cheri ou konnen. Ou wè n ta vle abiye menm koulè? Ay sa mwen like sa te tou abiye konsa cheri. Mezanmi gad on fanm mesye bonè. Se sa te di m. Nan tèt pa m, pa wè yon lòt nèg ke m pral fè vi m ke ou non. Tande, ban m di w yon senp ti bagay. Mwen jwenn lanmou pa m nan deja. Si w gen yon lanmou pou bay yon moun, men m panse chaje moun nan lari an k ap chèche lanmou k pa ka jwenn li. Nan tout lari y ap mache chèche, yo pa ka jwenn li. Men si w genyen l, ou ka bay yon moun li. Paske mwen menm, mwen genyen deja. Lanmou pa m nan pa pou ni de ni twa moun, ni pou sèl moun. Se pou mwen, alòske mwen menm, mwen gen mennaj deja, mwen gen madanm mwen deja. M panse ke ou te konnen mwen menm anvan ou te vin jwenn sa ki nan vi la, ou di ke se madanm ou. Jiskaprezan, m pa t janm konn sa. E poukisa tout soufrans sa a? Ou te konn sa? M pa t janm konn sa. Kisa pou m fè? An palan de sa baby, m pa jwenn kòb la non. Kisa? Ou pa jwenn kòb lan?